Depi lemond è mond, depi lemond pran nesans, gen yon sèl kesyon k ap poze. Gen astwonòm ki reyini, gen doktè ki reyini, gen savan ki reyini, gen ate ki reyini, gen filozòf ki reyini, e konsa tou gen politisyen ki reyini ki poko janm ka bay yon definisyon sou pèsonaj sa a. Ki kesyon yo konn poze? Yo souvan poze kesyon sa a, Qu'est-ce que Dieu? Kiyès ki Bondye a? Pafwa gen kèk filozòf ki al pi lwen, ki di Bondye pa egziste. Wi, genyen ki al pi lwen, ki di Bondye pa egziste. Vòltè, youn nan filozòf ki te pi enfliyan au début XVIIIe siècle, surtout dans la philosophie des Lumières. Ebyen ou konnen, Vòltè kanpe li di Bondye pa egziste. Men, lè Vòltè te kouche sou kabann lopital li, li te rive nan dènye tan pou li te kite tè sa, pou li mouri. Vòltè t ap poze tèt li kesyon. Vòltè t ap di, si Bondye pa egziste, ebyen kiyès ki kreye mond sa a? Ebyen, li te gentan twò ta pou Vòltè. Se te dènye jou Vòltè t ap viv, e se te dènye jou Vòltè t ap pase sou tè a. Vòltè te kriye, Vòltè te ògeye, paske Vòltè te mouri san Bondye. E ou menm, èske w gen Bondye? Lè dènye jou a rive, kote ke ou pral kite tè sa, manman w p ap ka sove w. Papa w p ap ka sove w. Etid filozofi w p ap ka sove w. Papye inivèsite w p ap ka sove w. Lè sa a, se Bondye w ap gen pou rann kont bay avèk sa w t ap fè sou tè a. Nietzsche, yon filozòf neyelis alman, yon filozòf ki te gen anpil foug, sitou nan ansèyman, yon filozòf ki fèt nan levanjil, paske papa Nietzsche se te yon pastè. Ebyen w konnen, Nietzsche kanpe li di Bondye mouri. Vakabon sa yo rele Bondye a li pa egziste pou li. Hum. Lè Nietzsche ta pral mouri, lè Nietzsche ta pral kite tè sa, Nietzsche mouri tou moun fou. Nietzsche mouri li pa gen bon konesans li sou li. Lè sa nou te kab poze tèt nou kesyon, kote sa Nietzsche t aprann yo? Kote filozofi l t ap ansenye a? Kote tout bagay li te gen de bon lakay li a? Kote yo? Non. Lè jou a rive pou al nan tonbo, tout sa w te aprann sou tè a, yo tout pral tounen jwenn Bondye paske se Bondye ki bay konesans. Lè dènye jou a rive, ou te mèt te yon spòtif ou prale. Ou te mèt te Cristiano Ronaldo, ou prale. Ou te mèt te Lionel Messi, ou prale. Ou te mèt gen anpil lajan, ou te mèt te Jeff Bezos, ou te mèt te Bill Gates, ou prale. Kwakseswa pòs ou okipe nan mond lan, depi dènye jou a vini, ou pa ka pa pran l. Jèn, granmoun, ann sèvi Bondye. Ann viv jodi a pou yon dènye jou. Paske nou pa konnen kilè twonpèt la va sone. E lè twonpèt la sone, madanm ou p ap ka sove w. Lè twonpèt la sone, pitit ou p ap ka sove w. Lè twonpèt la sone, fanmi w p ap ka sove w. Lè twonpèt la sone, menm mari p ap ka sove w. Ann sèvi Bondye. Se li menm ki fè syèl la avèk tè a. Filozofi p ap ka sove w. Analiz ou p ap ka sove w. Kòmantè w ap fè sou Bondye jounen jodi a, li p ap ka sove w. Rete kwè nan Bondye, rete soude. Fè plis efò nan levanjil. E se konsa n ap rive nan wayòm Bondye ale al prepare pou nou an. Chak segonn ou pase, chak minit ou pase, toujou konsidere yo kòm yon dènye moman pou ou sou tè sa. Solèy la pral kouche, an nou sèvi Bondye pou lè twonpèt la sone, pou nou ka ale avèk Jezi. Abòne avèk chanèl la, pataje mesay la. Se zanmi w sèvitè w Titon.